Si mesaj sa a te dènye mesaj ou ta ban m chans pou m adrese w, m t ap di w ke li lè pou w sispann detwi lavi w nan konpòte w nan fason moun nan antouraj ou swete wè w. Gen nan yo ki antoure w, se pa pou pwoteje w non, men se pou anpeche w avanse, anpeche w konkretize rèv ou e kite vi medyòk w ap mennen an. Menm lè limyè w ap enpòtan pou klere fènwa yo, yo p ap janm dakò w briye tankou lalin nan, paske w ap viv nan menm antouraj ak yo. Li lè pou w bay tèt ou chans li merite a. Menm jan ak tout moun ki reyisi yo, ou merite siksè tou. Bondye pa t kreye w pou w vin asiste moun k ap reyisi sou latè. Moman an rive pou w pran desizyon, pa kite w pèdi trezò k anndan w lan pandan w vivan an. Menm jan yon machin pa ka gen plizyè chofè sou volan l, se konsa tou vi w pa dwe gen plizyè moun k ap kondwi l. Li lè pou w sispann kite moun chwazi nan plas ou. Desizyon k pou chanje lavi w la, se ou k dwe pran l. Si demen ou pa swete bagay yo menm jan ak yè, jodi a se meyè jou pou w pran desizyon sa a. Ou mèt bliye non m, men pa bliye mesaj sa a.